chak grenn abòne chanèl la e ou menm ki poko fèl map salye w tou. Mwen konn ap poze tèt mwen kesyon pafwa, mwen konn ap di, si gran savan ki te di lòm se yon animal ki reflechi, ki rezone, e animal yo yo menm, yo pa gen larezon. Si l t ap viv toujou, èske li pa t ap regrèt de deklarasyon sa, li pa t ap di l te fè yon erè? M ap mande nou pou n swiv videyo sa avèk anpil atansyon, pou nou wè kòman ke nou menm lèzòm nou mechan, kòman ke nou menm lèzòm bèt yo gen larezon pase nou, kòman ke bèt yo renmen byen pou moun parèy nou pase nou menm ki moun parèy, paske nou menm n ap fè moun parèy nou pase mizè. E nou wè bèt yo yo menm yo toujou la pou yo fè byen pou moun parèy nou yo, epi nou menm ki ta pou fè byen avèk parèy nou yo, se nou ki ap fè mal avèk yo. Èske lè n ap reflechi nou pa konn santi nou jennen lè n ap swiv bon travay ke bèt yo ap fè, epi nou menm nou toujou la n ap fè tout sa ki pa bon pou nou detwi vi moun parèy nou? N ap swiv pou nou wè kòman lèzòm mechan, kòman lèzòm mal, epi nou wè sa nou di ki pa rezone a, li rezone pase nou. Gade kòman nou mechan. Nou toujou ap fè tout sa k pa sa pou nou detwi vi frè nou, sè nou, yon pwochen nou. Gade pou nou wè kòman ke chyen yo, bèt yo, yo toujou la pou yo sakrifye tèt yo, pou yo ba nou lavi. Gade pou wè kòman ke yon moun pwazonnen yon dlo pou l touye yon moun parèy li. Gade pou nou wè kòman chen ap goumen. Li riske vi l, li detwi vi l pou l ka bay moun parèy nou an lavi. E nou menm kòm moun ke chen an fin fè yon byen pou nou, nou pa reflechi, nou pa rezone poukisa ke li fè sa, poukisa l fè aksyon an. Men, e pa emosyon, nou wè se bat li, se detwi l. Gade pou nou wè kòman ke nou menm n ap tann pyèj, n ap anpwazonnen bwason pou n touye pwochen nou. Gade kòman yon chyen li menm, li bay vi l pou l kapab sove pwochen li an. Ant nou menm avèk chyen an, kiyès ki pi rezone? Èske se nou menm ki animal la? Èske se chyen an ki moun nan? Nou wè jan ke chyen an, li riske lavi l pou l sove vi pwochen parèy nou an, ke nou menm, nou ap anpwazone sa ke l pral bwè pou n detwi lavi l. Chyen an li menm, nou di ke ki pa rezone a, nou wè se li ki fè aksyon moun nan, e nou menm nou fè aksyon bèt la. Gade kijan l riske lavi l. Pafwa, nou konn ap fè tout sakrifis pou n sove lavi yon moun, epi pi devan se moun sa ki wè lanmò pou nou. Pi devan se moun sa ki wè nou merite, nou pa merite viv aprè tout sakrifis, aprè jan ke nou menm nou fin riske vi nou pou l. Gade reyaksyon nou. Gade. Gade, swiv byen pou nou wè ant nou menm avèk chyen an, kiyès ki sanble animal la e kiyès ki sanble ak moun nan. Li menm, dèfwa nou riske vi nou pou n bay yon lòt lavi, nou riske vi nou pou nou fè yon lòt plezi. Men li menm, an retou, se mal li wè pou nou. An retou, se maltrete nou, se detwi lavi nou. Alòske nou te mete lavi pa nou an danje, nou menm, pou nou te kapab sove lavi yon moun, pou nou te kapab rann yon lòt ere. Gade pou nou wè rekonpans ke chyen an sot jwenn nan men jenòm nan, ke li te riske vi l pou l te kapab rekipere bous la pou li. Gade pou nou wè rekonpans ke chyen sa k ap kriye la avèk dlo sa ki te gen konsomasyon sa ki ta pral tiye fi a, li riske vi l pou li. Gade pou nou wè reyaksyon fi a te gen anvè li menm. Li te soti pou l bat li. An nou menm, ann reflechi, ann bat pou n fè sa k byen, menm jan.